Bonjour madame. Salut demoiselle. Se ou menm ki madan direktè a? Bien sûr, se mwen menm. Direktè a pa la? Ou te gen bezwen l? Wi, mwen te bezwen fè yon ti pale avè l paske li gen yon bagay l ap regle pou mwen. Ou ka pale avè m pou li, se madanm li m ye. Si w di m yon bagay, m ap di l sa pou ou wi. Ou pa bezwen fatige w, sa l ap regle pou mwen se sèl li menm ki ka fè l. Ok, mwen m ale, m a retounen kote l yon lòt moman. Gade mwen menm ki vin bay madan direktè a yon tripotay. Li a degaje li bat vant mwen pou m ka pale ba li. Li kite m ale. Bon kounya m ap pran nèg la nèt atò. Bon, kisa m fè la? Apa m kite demwazèl la ale m pa fè l pale ban mwen? Oubyen m jwenn se youn nan fanm li yo k ap fè kwizin nan? Mezanmi ooh apa depi lè madanm nan kite kay la je m pa janm tonbe sou li ankò humm lavi bon èske se pa nan zòn sa yo mon konpè m te di m yo rete a. Bonswa pè a kòman w ye la? Ebyen nou la wi pitit mwen kòman manman w ye? Li trè byen wi wap fè ti mache. Wi ou konnen, men ou pa pran nouvèl ti Milèn? Pè a wap mande m koze se mwen kap ba ou. Fi sa ak tout manman l ti Milèn sa w tande a, se mennen yap mennen. Li abite nan yon kay konbyen etaj, lè w rive kay fi sa wap di nan palè wap rantre tèlman kay la bèl mwen m poko wè aksyon sa. Ou pa tande, epi engra yo pa sonje m menm. Jan w wè m di w lapè a. Ebyen oke pitit mwen, mwen pa rete non. Oke pè a. Bon kounya ti Milèn ap mennen ak manman l epi mwen menm m ap rann vivan. Non, fò m konn kote yo rete. Gyèt mesye, dat mwen pa fè yon vye kraze la. Mwen pa ta jwenn ti Milèn sou wout mwen la. Gad yon bèl ti grenn bwa wi. Ban m al pale ak manzè, pale wè l ap jere m. Salut bèl bebe. Bonswa bèl papi. Oh waw, se trè janti sa. Sa pa deranje w paske m chita kote w la? Non, pa fatige w. Woy mezanmi, zòn nan genlè gen bandi. Ta sanble sa wi, mwen byen pè la. Ebyen, sa nap fè menm? Ebyen, an nou antre anndan otèl sa nou kache, paske si nou anndan n pap gen anyen. Ok. Al degaje w gason m, nou ba w manje pou w manje. Humm, ti baf sa pa mal non. Bon, apa se nan chanm ou vin avè m nan? Sa sa fè? Bon nou plis an sekirite la, bal pap ka pase pran nou la. Oh oh, kote moun pran la? Vin chita sou kabann nan pito. Ey fout lage m nèg, e sa w te bezwen vin fè m la? Gade pa fè bouch mwen long tande kouche ban mwen tande. E sa w te bezwen fè? Ou ki fè se la w te kouri avè m nan? Ou fè kòmsi w pa kontan. Ou fè kòmsi menm sou sa w pa t sou sa ditou. Kontan pou kisa la mesye? Mwen gen mennaj wi kisa kounya m pral di l? Tèlman mennaj ou a fidèl avè w konsa. Ou pa menm bezwen l menm. Epi m vin kache jis anndan sa la avè w. Pou w te ka regle afè w. Antoulèka, bèl timoun tankou w, m pa kwè w te ka kanpe sou stil konsa avè m non. Ou menm ki konnen. Monchè, m pa fin twò konprann jès ou yo nan kay la avè m non. Epi chak jou k pase m wè w ap chanje tanperaman avè m. Ou gen pou konprann trè byento. Ou wè yo gen lòt fanm konsa deyò pa mal pou konnen. Depi w wè sa, ou pa fanm ou menm. Kounyea m pa fanm pou ou, aprè tout mizè m fin pase avè w yo, gason engra. Ey frenk, rale kò w la ak bouda chèch ou a. Oh, se byen sa, se kounya w wè bouda m chèch, m swete fanm gwo bouda sa ta mwen fout on maladi nan mouda w ki pa ka trete, lè sa ou t ap konn valè fanm bouda sèch sa genyen. Ou wè si w kontinye radote la, m ap fè figi w fon sèl, ok. M t ap tou moute dwèt nan peyi m pou ou. M pa konn sa mwen t ap fè anba men w la toujou. Mwen menm tou m pa konn sa m ap fè anba je w la toujou gason engra. E mwen te wè la devan je w la, ou gen pou w ap chèche m ak balèn pou w pa jwenn mwen. Nan lekòl la, tèlman w te bon konsa, tèlman w te bon pou mwen, antoulèka m ap tann nouvèl ou wi, e m ap jwenn li tou ak fòm gwo bouda sa.